Bonswa tout moun, kijan nou ye? Non pa m se Mayline Jean. Jodi a mwen pote yon lòt nimewo opinyon pou nou. Jodi a nan ribrik opinyon m, n ap wè mo sa ki se chwa. Kisa chwa ye? Chwa se aksyon de chwazir yon desizyon kote ou prefere yon moun oubyen yon bagay sou yon lòt. Jodi a nan ribrik opinyon m, m ap panche yon ti kras sou chwa santimantal. Men kote m ap eseye bay avi m sou wòl paran. Nan anpil fanmi nou konn tande oubyen nou viv, kote paran yon moun pa dakò entèl pou li, se entèl li vle. Kisa nou panse e ki opinyon nou sou sa? Pou mwen, nan chwa santimantal, paran pa vrèman gen gwo wòl pou l jwe nan sa. Sèlman eseye akonpanye pitit li pandan l ap asiste jan l ap evolye ak moun ke l chwazi an e ba li bon konsèy nan lè sa nesesè. Sou ki baz mwen di paran pa gen twò gwo wòl pou l jwe nan chwa santimantal pitit li? Ann di moun mwen chwazi an se pa yon moun ki leve sou menm katye avè m. Paran m pa konnen l, li pa konn paran l. Kijan li fè konnen ke chwa a pa bon? Ann di paran m pa konn kalite l ak defo l. Sou ki baz li pa vle chwa a? Rezon ki fè pou mwen paran pa gen gwo wòl pou jwe nan sa, paske se mwen ki konn moun mwen chwazi a, e se mwen ki pral pase tout rès vi m avè l. Se sa ki fè mwen panse ke chwa santimantal lan, se mwen ki dwe fè l, paske se mwen ki pral viv ak moun mwen. Ann pran yon ti egzanp trè senp. Ann di mwen pa renmen nèg nwa. Epi paran m chwazi yon nèg nwa pou mwen. Nou wè ki pwoblèm sa ka koze? Mwen te ka pran anpil lòt egzanp ankò. Men mwen pa vle ribrik lan twò long. Mwen panse chwa santimantal lan se yon bagay pèsonèl li ye. Paske se mwen ki pral viv ak moun nan, paran m fè vi l deja. E lè se mwen ki fè chwa m, l ap bon pou sante m e m ap fè chwa selon kritè m. Pran san nou byen chwazi, asime chwa nou e respekte chwa nou. Mèsi.